Salut, salut mesdames, messieurs, bonjour, bonsoir, depandaman nan lè ke ou pral gade videyo sa, jodi a se Danlove Cooking and More ki antre lakay ou. Jodi a, e avan ke m avanse pi lwen, m ap di nou bòn ane 2023, sa fè yon bon ti tan ke mwen pa poste, mwen te santi m manke anime, men mwen retounen ankò djanm djanm sou chanèl la pou mwen vin prezante nou ti nouvèl videyo sa kote ke mwen pral prezante nou yon salad, yon salad espesyal ke nou pa abitye fè, ke ou kapab fè l, men vrèman delisye e vrèman an sante, ki pa gen anyen, anyen p ap deranje w ladan l prezante, ke ou kapab fè l. Avan ke m avanse pi lwen, m ap mande ou menm ki poko abòne a chanèl la k ap gade videyo sa, mwen envite w abòne ak chanèl la, like, pataje, kòmante pou w kapab ankouraje m avèk travay la e byenvini sou chanèl la. Chanèl sa se chanèl pa ou, byen ke m ap prezante plizyè videyo, men ou kapab jwenn youn kanmenm ki kapab de manyè itil pou ou. Ok, nan jounen jodi a, m ap prezante nou ti salad sa ke kote m ap fè li ansanm avèk yon salad atoum. Nou wè, salad atoum. Ok, mes amours, pou salad la, kote mwen di nou, salad la rele salad atoum a la manyè meksikèn. Mwen prepare paske o Meksik m aprann fè salad konsa. Ok, e m ap itilize 2 ti lat, oubyen 2 ti mamit atoum ki gen anviwon 142 gram ladan. 142 gram atoum, m ap itilize 2. Yonn ki fèt, ou kapab itilize nan dlo, oubyen atoum ki fèt pa moso yo. Li ka atoum nan dlo, li ka atoum nan lwil, li pa gen okenn pwoblèm, se toujou menm bagay la. Pa bliye ke atoum nan, sa mwen gen sa nan lwil, e sa gen an dlo. Se ke m pa t prete atansyon, men se pa anyen, li kapab toujou itilize. E pou salad mwen, m ap itilize yon moso zonyon. M ap pran yon moso nan leti sa. E m ap itilize yon zaboka, ou kapab mete plis ou mwens. Ou kapab mete plis, di-je. M ap itilize yon ti zaboka. E m ap itilize 2 sitwon nan salad la. M ap itilize yon ti mòso nan pòm sa. Sa se opsyonèl. Sa vle di, si w vle, ou kapab fè, ou te kapab fè 2 salad diferan. Konprann, men kòm pòm sa yo toujou gen yon si yo pa fasil dous, m ap itilize l paske li pa yon pwoblèm. E m ap itilize yon grenn tomat, yon grenn tomat ki byen mi, men li firm. Li firm, sa vle di li pa mou. Ok, m ap itilize yon ti branch seleri. M ap itilize yon branch seleri, m ap itilize pèsi e cilantro tou. Yo rele sa seleri tou, nan lang pa nou. E cilantro. E m ap itilize 4 ti pepino. Konsa, m ap itilize 4 ti pepino ole. Si se sa grenn nan, sa ki pi gwo a, m ap konseye w retire grenn nan ladan. Men sa m p ap retire grenn nan ladan. Nou kapab kale l oubyen ou ka kite l konsa. Ou wè, m ap itilize yon ti rabanè. Rabanè, kòman yo di l? M kwè rabann nan franse. E m ap itilize yon ti, si te gen ti epis siv lan, m ap itilize fèy vèt lan. Men m ap itilize yon ti moso piman tou, paske m renmen yon ti piman, paske atou nan vant. M ap itilize pwavron, pwav moulen, pwavron, pwav, e pa pwavron non, pwav moulen, black pepper. Ok, m ap itilize sèl tou nan engredyan. Ok, m pral lave tout engredyan yo pou m kapab kontinye di kòman pou m prezante, fè salad la, di. Ok, medam, mesye, jan mwen te di nou an, e m ap, pou yon moso pwavron. M pa konn kòman, imajine yon moman ou santi ou fatige avèk manje òdinè, tout manje, chak jou yon sèl kalite manje, ou santi fò ta chanje, fò ta varye manje yo. Ebyen mwen prezante w ti salad sa kote ke ou kapab fè li e w ap satisfè, w ap satisfè, w ap santi w manje, l ap kenbe w, ou gen yon ti bonbon, oubyen ou gen yon ti, ou vle fè yon ti bannann peze, ou jis vle manje l yon ti fason diferan. Ou kapab manje nan midi, sa pral depan de manje ou vle manje nan midi, nan maten, oubyen lè w pral dòmi, ou ka fè kòm soupe, jan de salad sa, li san pwoblèm, ou kapab fè kòm salad sa, ok. M ap kontinye. M ap koupe sa, m ap koupe leti a an fòm byen fen. Konprann, byen fen. M ap lave, dezenfekte l, degoute l. M lave l nan tou an kè a, men m pa fè m lave l pandan nan kè a, men an menm tan fò m mete l nan ti dlo, mete ti vinèg pou dezenfekte l. Aprè m mete l nan yon bòl, m ka mete l nan dlo, dezenfekte l pou m byen degoute l, byen degoute l, paske m pa bezwen. Mwen gen leti a, m pral lave li, e m ap kontinye rache lòt engredyan. Ok, lòt engredyan ke m ap itilize, se yon, kòman m ka di sa, apio, apio e seleri di a. M ap jis retire figi yo. M ap jis retire figi yo pou m kapab rache l nan fason, ti jan m ap, antretan m ap di kale l, m ap kale l ti vye fil di sa yo, m pa vle yo. Ok, m ap koupe sa, m ap koupe li an de. M ap koupe l an de. M ap rache tout fen posib paske se yon salad. La m ap kale pepino yo. Paske m pa vle a tout bon. Men se opsyonèl, ou kapab kite yo a po si ou vle. Pepino, yo rele konkonm. Ok, Ok, mwen kòmanse pa rache zonyon an. Mwen kale tout engredyan m lave yo. Mwen kapab, m ap etire kè zonyon sa. Mwen rache zonyon an le pli fen posib. Mwen te ka rache l an fòm jilyèn tou, sa vle di tou long. Mwen rache l konsa. Ok, sa se rabano, rábano an espanyòl. Men si nou konn kòman yo di l an kreyòl, tanpri kite non li an kòmantè pou mwen. Nan yon kòmantè, di m kòman nou konnen yo rele l an kreyòl ayisyen oubyen an franse. An franse, m panse rabanne, l ap jis ekri diferan e pwononse diferan. Ok. Si toutfwa ou gen yon engredyen nan sa m ap mete nan salad la la, gen yon engredyen ke ou pa renmen, ou kapab sibstitiye li pou yon lòt engredyen, oubyen ou diminye. Ou jis pa mete sa ou pa renmen an, konprann? Men tout sa ke mwen mete ladan la, se bagay ki bon pou lasante e se pwodui natirèl. Se pwodui natirèl yo ye. Just, nou kapab manje. Kesyon de gou, de opsyon. Sa ou vle. Jis lave yo, byen fasil. Salad sa m ap di nou, byen fasil a fè. Gen defwa, konn gen, m pa konn si gen, konn gen, te gen yon epòk. Te gen yon epòk, retouf mwen konn gen pwoblèm, epi jis fè salad sa, ou manje. Men kòman pepino a ye, jis mwen pa retire l andedan, paske se yon ti pepino li ye. M jis itilize l konsa. Lè se gwo pepino a, yo retire andedan avan ke yo rache l mete. Yon ti kare, m ap koupe tomat. La, mwen prale koupe. Se moso pòm nan. Ok, la mwen m ap met yon ti piman ladan, paske konnen atou. Just, m ap fann piman an. M ap fè pridan, piman sa pike anpil. M ap retire grenn piman an. Paske nou pa vrèman renmen piman. M ap retire grenn piman an avan ke m rache. Le pi fen posib. Yon piman opsyonèl, si w vle met piman. M fè piman pran nan men m. Ok, la, m met piman, grenn piman anba. M pa vle rache sa ti piti. M pa met menm la lòt men an, jis met men kouto a sèlman. Gen lè m ap rete la yon lòt. Sa ba yon savè eksklizif. Eksklizif. Ekskisit. Ekskisit. Oh, eksklizif. Mete ti pèsi la, mwen bagay ti silantro. Yon bagay. Espere zaboka bon, zaboka la. Zaboka. Zaboka la lontan. Kanmenm, li pa fin tèlman bon, men kanmenm. Kanmenm, m ap jwenn yon ti bagay. Yon ti jan twò mi, te nan frijidè. Aprè m fin netwaye, se ti sa m nan zaboka a, jis zaboka m pa mete. Fasil, jis make sure ke nou gen bon zaboka lè n ap fè. Mwen se sa m ye. La mwen retire leti a nan dlo a, mwen kite l ap degoute. Konprann? Mwen kite l ap degoute, degoute tout dlo ki ladan. E tout engredyan yo, n ap gade la, deja byen pike, byen rache. Mwen pral retire atoum nan nan dlo a oubyen nan lwil la pou l degoute likid ki ladan. Ok, la mwen ap lave bouch atoum yo, m pral debouche yo pou m kapab degoute yo. Ok, la nou rive nan faz pou nou enkòpore tout engredyan ke nou prepare yo. E vwala ke ti bòl mwen t ap fè l la, li vin parèt twò piti e mwen ap fè li nan bòl sa. M ap jis vide engredyan yo. Ok, m enkòpore. Ok. Sa se leti a. E la m pral vide engredyan, tout lòt engredyan. M ap mete atoum nan, sa se atoum nan. Degoute, m mete atoum nan. Epi mwen ap boule ji sitwon sa. Men ji sitwon an. Mete tout. Avan sa, mete yon ti pye sèl. Yon ti rejyon ti pwav sou li. Epi n ap mete yon ti pye sèl. Yon ti pye sèl. Atoum nan gen sèl, wi. Vejetal yo. Sèl la a chwa, kantite ou. Sèl la pa sale, li pa bon, li sale, jis. Mwen mete jis ji sitwon an. Ok, on va l'incorporer. Jis. Brase, ou ka mete yon ti lwil doliv. Pou mwen, m pa gen non, m ka fè san lwil doliv. Ou ka mete yon ti lwil doliv ladan, si ou gen. Pa bliye, si nou wè l manke sitwon, nou ka ajoute, nou wè l manke sèl, nou ka ajoute. Konprann? Mwen fin brase, m va montre nou rezilta. Se konsa li rete, medam, mesye, vwala. Donk, vwala, medam, mesye, se konsa li rete, rezilta sa, mwen pral mete nou an veso pou nou ka wè pi byen, jan nou wè la, mwen pral fri yon ti bannann, m ap prezante nou foto. Yon ti bannann, kòman m ap sèvi li. Mwen espere ke nou fè li. E n ap wè se bon, bon jan de salad, bon salad, trè fasil e trè bon. Donk vwala, medam, mesye, se rezilta sa, jan nou wè l la. E se yon bon salad, li vrèman gou, vrèman bon. E sa fè m pa prezante kòman m ap manje li, m ap eseye fè foto. E mwen sèvi la, mwen ap konsève toujou nan frijidè. E m pral prepare ti bannann peze mwen. Kapab manje l avèk ti bonbon sèl. Bon, ou pa konn se de bonbon yo fè pou manje salad. Kapab manje ansanm avè l, yon ti pen dezidrate. Oubyen, jis manje konsa. Trè bon. Bon apeti. Medam e mesye, se konsa mwen te akonpanye salad la, salad atum oubyen tuna, se konsa ke mwen te prezante li e m te akonpanye l avèk yon ti bannann peze, medam e mesye, li sèvi andan, bannann nan sèvi yon ti kòbèy pou sèvi salad la. Si ou bezwen konnen kòman pou fè ti bannann sa a, sèlman m ap esplike w, jis pou nou kapab konplete si ou ta renmen prezante l konsa oubyen akonpanye l konsa. Si toutfwa w ap manje l avèk bannann miske, ou pran bannann miske a, ou fri li, si ou gen yon pèz sitwon, yon pèz sitwon pandan ke ou fin fè premyè fri a, epi ou jis peze l nan pèz sitwon an, l ap ba w fòm sa. Bon, li pa tèlman byen parèt paske pèz sitwon m nan gen yon ti jan griji griji, li fè l pa parèt pi byen fèt toujou, men si w gen pèz sitwon ki gen andedan swa, l ap toujou pi bon e konsa l ap vrèman prezantab pou akonpanye li, ou fè kè mari w, kè fanmi w kontan. Vwala, m pral manje. Li vrèman bon. Vrèman bon. La, se te konsa mwen te fini avèk videyo a. Mwen espere ke nou te enjoy li, ke ou fè l, w a ban m nouvèl. Bye bye, au revoir pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne avèk chanèl la, like, pataje si ke ou te renmen videyo sa, pataje l avèk fanmi w. E kite yon kòmantè pou di m kòman w te renmen l. Bye bye.